M ap poze w yon kesyon, poukisa gason renmen fanm ki bouzen? Mesye, poukisa nou renmen bouzen? Poukisa gason renmen bouzen? Se yonn nan trè bèl kesyon m pral reponn maten an. Medam, m vle nou prete anpil atansyon a sa m pral di yo la. Paske deja lè m fè videyo sa yo, mesye yo vrèman fache avè m, mesye yo vrèman pa kontan paske yo di m ap kraze lit la nan men yo, yo di ke m ap ouvè zye medam yo. Dabò ban m di w, selon etid ki fèt sou kesyon enfidelite a, yo rive dekouvri gen 44 pousan gason enfidèl kontre 38 pousan fanm enfidèl. Sa ki vle di gen plis gason ki twonpe madanm yo oubyen mennaj yo ke fanm. Ebyen nèg sa yo nou pretann ki renmen bouzen an, se yon seri de gason ki fè egzakteman pati kategori 44 pousan gason enfidèl la. Ce sont des trompeurs, des magouyè, des bluffeurs. Sa vle di misyon nèg sa yo se ravaje lemond. Kesyon fanm nan yo pa vle wè sa a zye. Ce sont des coureurs de jupe. Depi yo wè fanm, yo gentan damou. Men pa bliye nèg sa yo, yo evite angaje tèt yo a fanm. Sa vle di ke yo pa vle fè yon bagay.